Bonjour, bonsoir les amis. Se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Ouh, nan videyo jodi an, nou vin pale de Velinda Charpentier, yon jèn demwazèl ki se yon etidyant ke bandi te arive kidnape nan Jakmèl. Nouvèl sa te koz manman demwazèl la li menm li mouri. Pa bliye abòne ak chanèl lan pou w toujou ret konekte ak Nap Boule TV. San pèdi tan, ann pase nan devlopman enfo yo. Jan nou te di l nan entwo an, Genyen demwazèl ki rele Velinda Charpentier, se yon jèn demwazèl ke bandi te kidnape. Se yon etidyant nan medsin ke mesye sa yo, yo menm, yo te fè zak sa sou li. Yon zak kidnaping, kote ke nan peyi a, jan de aksyon sa yo repete trè trè souvan. Byen malerezman, nou pa vrèman genyen de dirijan ki kapab pwoteje, bay sekirite ak popilasyon an. Donk, se de bagay ki ap repete chak jou. Eben, demwazèl sa ki rele Velinda Charpentier, lè ke pwòch li yo te aprann nouvèl ke yo kidnape l, yo t ap eseye evite, evite pou manman an pa aprann nouvèl la. E yo te gen rezon. Piske, nan moman menm ke manman an aprann nouvèl lan, eben, dam nan fè sezisman epi li mouri. Li mouri sur le champ. Eben, papa a kounye a, papa demwazèl la, li lopital nan moman ke n ap pale la. E li nan yon pozisyon ki trè kritik. Donk, dam sa ke n ap gade la a li menm, li se Magalie Habitant. Eben, kòm te genyen yon peryòd kote ke yo te kidnape 2 dominiken, eben, se te dam sa ki te ale pou te al dèyè dominiken sa yo nan men ravisè yo. Eben, jodi an, moun Jakmèl, yo menm yo fè yon mach pasifik, kote ke yo reklame ke dam sa ki rele Magalie Habitant, pou li menm, li al dèyè demwazèl la nan men ravisè yo. Bon, nou pa konn kòman bagay sa ap fini, men se sa moun Jakmèl mande. Yo mande pou Magalie Habitant fè menm sa l te fè pou dominiken yo, pou l al dèyè demwazèl la nan men ravisè yo. Men, daprè analiz pa nou, nou panse ke omwen mesye sa yo ki ap komèt anlèvman sa yo, nan sitiyasyon sa a, yo te kapab on ti jan pi kleman. Kleman nan ki sans? Mwen konnen ke se vre yo sansib pou lajan an anpil, men gen de sitiyasyon ou kapab omwen fè yon men leve. Piske demwazèl la, manman l aprann nouvèl la, li mouri. Donk, m panse, omwen nou te kapab gen kè sansib, nou ta libere demwazèl la paske p ap gen moun ki pou peye ranson an. Pa bliye, nou sou N ap Boule TV, se la nou mete.